Bonswa, mesye. Bonswa, demwazèl. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen byen. E sorry si m rele w, e si m kanpe sou wout etou, paske se yon bagay ke m te anvi di w. Kisa l ye la? Avan tou, m ap di ke m felisite w paske m twouve w se yon bèl timoun. Ah bon? Avan w felisite m nan, ou gen machin? Ou gen kòb? Sa se Pyè ki di l mwen. Èske w ka ban m tout sa m bezwen? Bon, wi, m panse m ka ba w tout sa w bezwen. M gen kòb pou sa. Ou mande si m gen machin? Oh wi. Ah, ok, ok, m prale. Ou prale? Wi. Enben, si w wè sa, mwen m te jis bezwen rele w, sèke m te vle kontak ou. Men fason m wè w gentan mande m si m gen sesi, si m gen sela, m panse ke nan lè sa la, se labank m ta dwe ale. Ah, serye? Ou ka ban m nimewo a, epi lè m sot labank la, m ap rele w sa. Ah, bon, mete l. M espere tande lè m rele w. Ok, zanmi. Anben, ok, pa gen pwoblèm, w ap jwenn mwen, talè. An palan de sa, m gon bagay pou m di w, wi. Vrèman? M gen bezwen 5000 dola, ou ka ban mwen? Pa enkyete w, cheri. M di w se labank m prale. Lè m sot labank, m ap wè w. Ah, bon, ok. Ebyen, ok. Ebyen, dakò, n ap wè. Dakò, De nos jours, se sèl sa ou pwòp. Mande gason lajan, ba l montre l yon bagay. Alo? Wi, bonswa. Wi, se mwen menm, wi, se mwen m sot rankontre a. E ban m di w, m ap eksplike w yon kote ke m panse n ka rankontre pou m ba ou sa m bezwen m ba ou a. Ok. Ou konnen yon ti otèl yo rele. Ebyen ok, m ap rive jwenn ou la. Ebyen ok, dakò. Kite m tann mawozo a la. M pral manje ti kòb li an la. Kounye a la, tèlman gason egare. Kounye a l gen madanm, li gen pitit wi. W ap mande l 5000 dola, li prè pou l ban mwen l. Oh waw, mwen renmen moun soup konsa. Wi, bonswa. Bonswa ankò. Kòman w ye? M anfòm. M panse ou pa t ap rekonèt mwen. Serye? Wi. Yon gwo ti gason tankou w, ou panse m t ap janm ba w manti? Ou gentan touche m boo. Wi. Talè a, sonje ou t ap fè zuzu sou mwen. Sa ki gentan pase vizavi? Ou pa janm konnen. Bon, ebyen ok, m te di w se labank m prale, m pral chèche yon bagay. E m ap pote sa m t ap pote a pou ou. Bon, m panse m pote l e. Ou te mande m 5000, la m ap ba ou 30 000. Ah cheri! Ah! Sa se yon kòb ke m fè w kado. Sa vle di, Kòman sa? M fè w kado kòb sa. Se pa yon bagay ke m ap atann an retou. Kòman sa? Sa vle di, pwojè m te gentan genyen an, ou p ap ka fè l ankò? Se vre. Ann antre non. Antre. Bon, sa se yon bagay ke m fè w kado, m pa ap antre ankò. M te ba w randevou, se vre, men eskize m si ke m pa rantre ankò. Rezon ke yon bagay ke m ap swiv, pi souvan ou jwenn bèl timoun yo nan lari a, trè klas, ou wè se moun de valè, men se sèl bagay y ap mache fè. Se wè jèn gason, pwofite de sa yon jèn gason genyen pou kite pou lajan jèn gason yo pa janm atann ke se respè yo y ap pèdi e anpil jèn fi tou ki gen bon santiman ki pa gen sans sa lakay yo e lòt moun pran yo pou sa yo vin pa gen respè pou espesyalman jèn gason paske ki manke etid lè yo jwenn yon jèn fi nan lari yo toujou panse yo pa fèt menm jan de bagay la tou e se sa k fè wè m vin la. M pa ta dwe vini, m te ka di w vin lakay mwen oubyen fè yon lòt bagay si m te gen yon ide ke m ta pral pwofite de ou tou, men pa m pran kòb sa. Se pa paske se yon egare m ye, ni se pa paske se pa anyen m gen pou m fè avè l, men m jis ba ou l yon fason ke pou w wè gen moun ki ba ou a se pa egare l egare. Pa mete nan tèt ou ke w ap pwofite de gason. E sa m dakò kontan. Sa vle di, m wè w se yon bèl timoun, byen kanpe, sa vle di, jan de bagay sa yo, pa mete lajan devan. Paske granmoun toujou di m, lè m te jèn ti bway, yo toujou di m, twò prese pa janm fè je louvri paske ou mèt ap prese, lè pou l fè jou a e lè sa l ap fè jou. Men depi w twò prese, malè ka rive w. Ou konprann? Men sa m te vle fè w konprann, ki fè w wè m chwazi vin la a e fè w kado yon bagay ke menm mande w pa t mande m ti plezi sa. Ok. Mèsi, m panse sa pa p pran anpil. Ebyen, ok. M swete ke ou pran bagay yo an men, ou pa mete w jan ou mete w la, dakò? Pa gen pwoblèm, sa pa pran anpil. Ebyen, ok.